N al kanpe sou yon lòt kay lòt bò, epi pou n epanye dlo a. Ou pa gen moun ki viktim, ou te gentan sove pyès yo? Bon, m gen pyès m poko gade si yo pèdi non. M poko gade, men m konnen dlo pran yo. Dlo pran anpil nan pyès nou. Poko gen otorite lameri? Non, poko gen bagay konsa, poko gen bagay konsa menm. Poko gen bagay lameri ki parèt pou kontwole sa k pase. Sa e nou k lameri tèt nou la k ap kontwole kòman sa ye. Jounalis k avè nou la sa. Men yè swa, anviwon ki lè dlo a pase l fè nou sa? Depi vè 5 è l kòmanse. Li kòmanse vin la. Apati 6 è yo la anvayi dlo. N aprann ke gen moun nan zòn nan, kay yo kraze. Ah, anpil kay kraze. Bò zòn sa yo men ou menm li pa fè w sa? Non, li kraze wi. Men lè la te bare tou. Kraze li. Ou pèdi baraj. Ou pèdi baraj. E anndan lakay mwen tou, dlo antre, gate tout bagay mwen nèt. Men kòman nou konprann sa k rive a? Bon, sa k rive a, se Bondye k konnen l paske si Leta te fè yon bon baraj pou nou menm, ki te konstwi baraj, gade kòman yon baraj fèt avèk yon vye katon bouyi. Si se poto, yo te mete bon poto, yo te mete pou dlo a te jwenn yon sipò, li te ka pase, li te ka rete anndan, li pa t ap kraze kay. Men avèk vye poto sa yo, yo pa mete yo nan tè, yo mete yo sou tè a avèk yon seri de vye katon bouyi. Se koz ki fè dlo anvayi. Se swit apre mi an fin kraze nou anvayi. N aprann ke gen anpil moto anndan Kodevi ki pèdi. Gen anpil moto ki ale la. Menm nan kanal yo menm. Jiska mentnan yo ka poko jwenn, ki anba tè. Men sa n ap mande la jounen jodi a. Sa n ap mande. Nou pa gen yon otorite pou ban nou sekou. La, n ap mande jounalis k ap fè wè bagay yo. Ki ka fè vwa yo rive pi lwen, k ap di yon mo pou nou menm, paske nou pa gen, a kiyès n ap pale la kounye a? Se jounalis nou wè kòm Leta. Paske, nou te ka, si yon majistra ki te anfas mwen, m t ap esplike men ka k genyen, ebyen l te ka pwoteje m. Ebyen, menm yon majistra pa prezante nou. Kounye a nou oblije reziye nou la, jounalis ki ap pwoteje nou an, epi k ap fè vwa nou pase. Teknikman, an tèm de reparasyon, kisa nou mande pou yo ta ede nou repare? Reparasyon, nou pa menm mande reparasyon, bon, kilès k ap vin repare nou? Nou pa gon leta n ap voye yon mesaj ba li k ka repare nou. Alò nou menm, nou mande, si ta gon moun k ap di yon mo, e pou yo ta fè yon jan vin fè yon reparasyon bò nan liy masak pou nou. Paske e pa nou menm y ap repare nou. Siman, otorite yo gen dwa ap gade w la, adrese w avè yo kanmenm non. Ebyen bon, nou mande otorite k ap gade nou la, ki se lè zòn k ap tande nou, ka sa n ap di a, ka jan n ap plenyen la. Si yo te fè yon jan, yo te fè gabyon an soti pou nou, kote l te soti depi anlè masak la, rive, pase ale, pou ta fè yon bloke dlo a pou nou. Nou t ap di yo mèsi anpil, paske se sa n ka mande yo. Mèsi. Vwala, se konsa, mi Kodevi an, tankou nou konn ap tande mi ki gen katon an, se katon an sa. Medam, mesye, viv li avèk nou. Men kòman katon an andedan mi ke Dominiken fè. Se yon pakèt ti vòlè. Vwala. Medam, mesye, konsa yo achemine pou yo fè mi an. E, li va pale avèk nou non. Bon, parèt non. Sipèsta, sipèsta non men. Vwala, medam, mesye. E, pa gen moun ki vle bay. Gade plis pwa. Ou konprann? Ah, li pa gen plis pwa, sa vle di, li mèt tonbe sou moun, li p ap fè anyen. E, se yon sòt de parasismik. Pa rapò a, ah, ok. Se yon paraplastik. Vwala. Tout bagay gade nou. Paske li te vini inèsplikab si m pa ka. Vè ki lè dlo a kòmanse atake? 5 è. 5 è aprè midi. Men jiska mentnan, èske pa gen otorite nan leta, lameri, sivil ki vin vizite zòn nan? Non, m poko janm wè moun ki pase la non, nan otorite sa yo. Men kisa ki, ou menm, pou ou menm, ou panse ki koz inondasyon sa yo toujou fèt nan zòn sa yo? Monchè, inondasyon sa yo toujou fèt, men li pa konn pase nan jan l ye a. Sitou kanal la ki vin fèt la a, pa rapò jan li fèt la, lè dlo a vini, li remonte, li p ap pa enfekte nou menm ki nan zòn nan. Nesesè sa k ta dwe fèt, se gravyon an, si Leta ta met men, yo ta fè l, li te ka ban nou solisyon. Men pa rapò avèk toutan li pa fèt, nou p ap janm ka bon reponn a sa. Kòman sa, ou pèdi anpil bagay, pyès, telefòn? Bon, pyès yo pa pèdi. Men afè de lòt bagay, sa. Se pou sa ou ta voye ba Leta, kisa ou ta voye? Sa m ta voye ba Leta? Paske mwen menm se yon moun k ap travay, m se yon moun k ap travay nan Leta. Pwoblèm ki genyen nan dire la, nou, pèp la pran dire la. Se fè gabyon an. Mete men nan dlo a pou yo fè l, paske moun ki deja gen anpil moun ki nan zòn nan. Sa vle di ke pou demen si te pou pa gen lòt bagay ki vin pase, pou plis moun pa viktim. Ou panse si gabyonaj la kontinye monte pi wo, inondasyon an ap rive sou nou menm kòm sitwayen nan zòn nan? Depi yo fè l avèk yon wotè, yo mete ranblè de dout, y ap twouve solisyon. Mèsi. Kontinye m jodi a ke m gade, m wè dèyè do m nan peyi a rive anndan site 33 la, pou al bò anfas materi yo dèyè a. Kounye a dlo a, dlo a monte la, lè m gade m wè li pete nan lekòl nan bannann nan. Kounye sa li antre anndan menm. Li gentan pran barikod de vi antre lekòl nasyonal la. Li gentan pran dlo, li gentan anvayi nèt. Soti bò letan lòt bò la, tout pran dlo nèt soti pou al anba pon dezi, pon kwen panyòl yo. Li anvayi tout zòn sa yo nèt menm wi. Li pete ankò la soti anba plèn, pou rive plèn de anba. Site Pak DG, antre bò lekòl legliz katolik la. Li anvayi tout zòn sa. Si nou bezwen degaje zòn sa moun mwen. Men Bondye bon, ou pa viktim kote ou ye. Non, m pa viktim kote m ye a, ou konprann? Ou pa pèdi anyen. Nou pa pèdi anyen. Se lòt vwazin yo ki pi ba m nan ki pèdi. Bò zòn lekòl nasyonal la, tout kay sa yo pran dlo. Tout moun ki te gen machandiz, bagay depo ki te gen siman, kay ki t ap fèt, tout pran dlo. Moun ki te gen kay, pa sove anyen. Dakò. Tout kay sa t ap sove. Dakò. Ok. Force est de constater que ansanm de anga sa yo, de kay de ki te nan zòn nan la, e vandalize pa mwayen de dlo rivyè Masak lan ki debòde, ki anvayi tout zòn nan, medam mesye. Se de moun jiskisi ki poko ka retwouve vrè fòm kay yo, poko ka debleye ase, swit avèk gwo inondasyon yè swa ki te koze pa rapò avèk rivyè Masak lan ki te an kri, ki desann, ki mete tout moun nan zòn nan deyò, deyò, san pa konn ki kote yo prale. Nou redi l ankò a Pòtoprens, nan depatman Latibonit lan, a Mibalè, pou n site sa yo sèlman, se bandi ki mete moun deyò, men isi la nan Wanament, jiskensi, se pa bandi, men se dlo rivyè Masak lan k ap mete moun deyò. Vwala, medam, mesye. N ap gade la medam mesye anba kamera nou, se konsta ansanm de kay ki mi ki kraze e de moun ki deyò tou avèk ansanm de bagay yo te posede lakay yo. Medam mesye sitiyasyon an alamant, sitiyasyon an kritik e grav, tankou n ap swiv gen anpil moun ki gen difikilte pou yo rantre lakay yo, pou yo retounen rejwenn vrè vi nòmal yo la nan pèt ou viv. Kòman èske sitiyasyon an dejenere nan moman an? Bon Selès, sa w ap fè isi? Medam, mesye, jan n ap wè l la, a Pòtoprens, a Mibalè, nan Latibonit, se bandi k ap mete moun deyò, men isi, a Wanament, notamman nan zòn Gaya, se dlo k ap mete moun yo deyò. Vwala. Dlo a te pran m deja. Yo pa ban nou anyen. Bon nou menm kay sa nou fout devèn. Kòman sa ye manman? Nou wè dlo anvayi wi la. Oh, ou pa wè nou pa gen kote pou nou kouche, Bondye nou pa gen parèy. M gen 8 pitit, 2 sèl ki responsab. M pa gen anyen men kote m ye men dlo bon mwen pa gen, m pa gen anyen menm. Mwen avèk fi sa nou, m pa gen anyen anyen kote vye dra m ap panye dlo pran tout. Timoun yo toutouni. Timoun yo toutouni, wè dlo a menm, bay sa fè vin atò, chak jou yo fè foto nou, nou pa ka jwenn anyen. Medam, mesye, tankou n ap gade mi an, nou wè mak dlo, nou wè tras dlo a nan mi an, se nan wotè sa dlo a te rive, anfèt. Kapital la ankò, anben bon, nou menm kounye a, tout moun ki evakye nan tout zòn, ki kontinye vini pou ke yo menm yo sove vi yo anba kout bal gang ki genyen nan kapital la, ebyen nou menm nou mande ke gouvènman an, nou mande ke leta ayisyen asime responsablite yo pou moun yo jwenn chanm kay kote ke pou yo rete e pou pèmèt ke rivyè Masak pa fè nou kontinye ap pote kay. Alò, ou kontinye ap fè apèl a leta malgre sa pa pase pou la premye fwa. A chak fwa l pase, nou toujou fè apèl a leta, yo pa janm vini. Se youn nan aspè ke nou menm nou pa ka inyore paske Leta a se li menm ki papa tout nasyon an. Leta a se sou kontèy tout pèp ayisyen an ye. Sou kèlkeswa baz, sou kèlkeswa sa w ap fè, menm lè popilasyon an, dyaspora a, y ap kotize, y ap ede w nan tout nivo, ou pa ka voye Leta a de kote paske li gen plas li. E ou kapab ap kontinye fè yon seri de travay, Leta a li menm se li menm ki gen responsablite pou founi je gade èske sa w ap fè a i bon, èske i nan enterè popilasyon an. Se yonn nan rezon ke nou menm, lè ke n ap pale, nou asime responsablite nou etan ke jèn angaje pou n di ke Leta a dwe vin pran plas li, dwe vin pran responsablite l, paske san on Leta nan peyi, ke peyi a pa ka mache. Jounen jodi a, tout moun ap pale de Boukina Faso. Gon on Ibwayin ki ap fè tole. Anben, si nou gen jan de moun sa yo ki gen karaktè, ki gen karaktè nan peyi a, nou kwè ke peyi Dayiti pa ka rete nan eta ke li ye la. Ke nou menm nou mande ke fòk ke Leta ayisyen mete sousi nan vizaj yo pou pèmèt ke yo ranmase responsabilite ke yo dwe ranmase, paske Repiblik Dominikani la a, li menm l ap moutre nou ke yo pa bezwen nou, anben fòk gen de preparasyon ki fèt pou ke lè migran nou yo vini, pou n gen kote pou n resevwa yo. Anben si Leta ayisyen pa pran responsablite a ke rivyè a, kòman ke nou n ap fè resevwa migran ke y ap pote ban nou nan fwontyè a tout jounen? Nou p ap kapab. Ebyen nou, e sa ki fè ke nou menm nou pa ka ekate Leta a, n ap mande Leta. Medam e mesye, n ap fè tou viv. Se kominote a la, se ansanm de kay. Tout kay sa yo yè swa la te inonde anba dlo. Moun yo pa t konn kisa pou yo fè paske dlo a te monte nan wotè egzajere. Anpil enkyetid pou moun yo ki nan zòn nan. Sitou lapli ankò toujou anonse. Poko gen rezolisyon, pa gen otorite ki pase wè yo, mande sa k pase, sa k ap fèt, sa k ka fèt, sa k dwe fèt. Men moun yo trè trè enkyete pou yo viv sitiyasyon sa ki rete alamant, yon sitiyasyon ki trè kritik ki anonse lapè, ki kreye yon sikoz de pè lakay tout moun yo. Se yon diri. Zanmi fidèl entènèt nou yo, la n ap gade, nou an dirèk o nivo de pak endistriyèl Kodevi ki twouve l nan zòn Baga ki notamman te inonde la. Li twouve l sou rivyè Masak la, se yon bò ladan l alenteryè Masak la, yon bò aleksteryè. Sa vle di Masak pase nan mitan Kodevi. Dlo a te inonde ase, plizyè moto ale, yon nonb ki depase plis ke 15 a 20 moto disparèt nan espas an rezon de dlo ki inonde, plis lòt materyèl ki nan espas la pou travay. Lè n konnen moun sa yo se moso twal y ap koupe pou yo fè rad, tout sòt de rad, chapo, rad sesi sela, kepi pou voye nan lòt peyi, men ki inonde. Men sa pa anpeche ke maten an yo reprann aktivite byen rapid paske se yon biznis li ye, yo renetwaye, e talè nou t ap swiv elikoptè te anlè ap sipèvize, ap analize kisa bagay la ye, men yo repran fonksyon yo e yo gen chèf k ap siveye pou moun pa antre vin piye an rezon de dlo ki pase, pou yo di a kòm dòdinè si dlo pase nan jaden yo ka manje jaden an, si dlo tiye yon bèt yo ka pran bèt la san se pa mèt li, men isi a la Kodevi moun yo striktire tèt yo, yo aranje yo, notamman se zòn nan la nan do a la, se rivyè Masak lan ki pase, si n kapab mete yon ti zoom, ou ka wè rivyè Masak la la avan mi sa ou gade lòt bò a la. Se rivyè Masak la. Vwala medam mesye, n ap fè tou viv kòman ansanm de dega yo ap konstate anba kamera nou nan mikwo nou pou n moutre w kòman sa ye. Medam mesye, tankou n ap gade la la bèj ki te pwoteje bò rivyè Masak lan vandalize, li tripote pa ansanm de gwo vag dlo ki te desann yè swa la. E se posiblite pou ke nenpòt lè ankò rivyè sa desann la, se pral gwo gwo bout tonton dega. Medam, mesye, le fè è konstate ke pa gen anyen k pwoteje rivyè Masak la ankò depi nenpòt ti vini l vini la, l ap antre anvayi ansanm de kay sa yo nou wè ki konstwi nan anviwon e nan anviwònman e rivyè Masak lan, notamman zòn Kanal rivyè Masak la. Medam, mesye, se konsa sitiyasyon an ye nan moman n ap pale a la. Sitiyasyon ki konplike, ki kreye gwo panik paske moun yo jiskisi poko deplase. Yo sou plas, yo lakay yo toujou malgre yo poko soti anba gwo labou, gwo dlo. Gwo dlo, medam, mesye, se konsa bagay yo ye la. N ap fè tou viv ansanm de otèl ki nan zòn nan, de kay, de konstriksyon de mi ki viktim, men ki toujou vilnerab an rezon de poko gen anyen ki fèt pou anpeche e lòt vag k ap gen pou vini yo deja lapli anonse toujou sou rejyon an e moun yo vilnerab toujou yo ekspoze. Sot pran la, bon kounye a pa gen motè, m pa gen espwa menm. Ya la. Sa di la ka start la? Li pa kapab. Men apre nou te konn pran swen. Wi, pran swen. Fanmi, fanmi, ti bagay la kounye a. Pa gen anyen menm, pa gen espwa anyen. Anyen menm. M pa konnen, m pa gen kote m dòmi. Bon. M pa konn sa leta di pou. Pako gen otorite ki pase wè nou? Poko gen. Men nou pa t konnen, nou pa t konnen si dlo a konn bay pwoblèm sa yo nan zòn nan avan nou te bati nan zòn nan. Wi. Men nou bati kanmenm. Yo bati kanmenm. Yo konnen depi dlo a fè 10 an, li pa pase nan menm trase ankò. Yo konnen li bilye sa. Men sa fè 3, 3, 3 kout dlo nou pran nan menm ane a wi. Nan menm ane a. Wi. Leta pa leta chita chita yo. Y ap gade nou, nou menm n ap gade yo. Sa n ap tann pou leta fè pou nou? Retire n nan zòn nan oubyen? Leta? Wi. Bon, nou menm ki leta tèt nou, n ap chache jan mwayen pou nou al kanpe poze sou yon tèt mòn. Pou nou rele Letènèl. Nou gen leta pou kase kou moun, pou dedwane yon sak farin 5000 dola. Men nou pa gen leta ki panse pou pèp. Nou gen Leta ki panse pou dwàn nan, men nou pa gen Leta ki panse pou anyen menm. Konprann? La, jodi a la, ou oblije al nan garaj ou la. Anpil kòb kay depanse. M pa konn sa Leta di pou mwen. Kòman nou fè yè swa menm avèk dlo sa? Pa gen moun ki dòmi menm. Pa gen moun ki dòmi menm. Men pwoblèm an. Men maten la, m santi m alèz. Men kounye a, kisa nou pral fè? Nèg yo konn fè nan dwàn nan, pou yo pote tout ban mwen. Jodi a pou m leve karanba yon sèl kou. Men pwoblèm an, men pwoblèm an. Men. Pa gen kote pou moun dòmi menm. Men sa nou konte fè pou jounen an la? N ap tann prezans Leta. N ap tann prezans Leta pou vin ede nou nan sitiyasyon kote nou ye la. N ap tann lamèri. Pou sa pou nou fè. Se apre Bondye e Leta nou konnen. Lamèri, pa gen lamèri isi. Menm wè nou kòmanse fè travay, seche dlo, e Bon, nou pa gen kote pou n ale. Lapli a toujou mare toujou. Si Leta, si te gen Leta, depi yè swa, yo te chache yon jan pou yo te vin retire nou nan dlo. Mwen, pi solisyon. Ou te blese tou? Kisa w gen? Kisa w gen? Parèt non, parèt non. Se yè swa pandan dlo a tòl la fann ou? Wi. A, ou t ap tante sove tèt ou? Li pa ka mache. Ok. Nou salye chak grenn viktim nan Wanament, sitou nan zòn Kodevi, nan zòn Kanari, nan zòn Kanal Rivyè Masak. Mwen di chak moun ki t ap rele m maten an mèsi. Anpil moun aletranje ap rele Arab, nou tande Wanament inonde, ki kote w ye pase nou konnen se Wanament ou ye. Mwen di tout patizan m yo mèsi. Mwen di chak grenn konpatriyòt mwen yo mèsi. E se si, jodi a m ap mande èske gen Leta? Èske gen lameri? Èske gen delege de vil? Jodi a nou konnen tout goumen Bsap fè, nou konn tout goumen ti peyizan yo fè pou yo benefisye kanal sa. Yon priz Ayisyen pran sou rivyè Masak. Yon priz ke nou pran. Yon sèl grenn priz la. La Repiblik Dominikèn pran 11 priz. Depi dlo a, lapli ap tonbe, yo kapte, yo lage dlo a ba nou, epi yo menm yo fèmen l lakay yo, yo inonde nou. Yon sèl ti grenn priz, men tout mechanste k genyen. Nou pa konn konbyen moun ki mouri. Nou pa konn ki kantite pèd materyèl ki fèt. Mwen menm, si m ta pran vizite kay moun mwen gade m wè dlo kouvri kay yo, yon seri de plasman, se plasman kay yo wè, gwo bilding kay, e plasman yo wè. Jodi a Arab se frè nou. Mwen konprann doulè nou. Mwen konprann soufrans nou. Men, pale, pale, pale a l p ap itil nou anyen. Se Leta pou n egzije. Se responsab Leta yo pou n egzije. Pou n al devan lameri. Pou n al devan delegasyon an. Si se kanalizasyon pou yo fè pou nou, pou yo fè l. Ilèvre ke Arab ka vin wè soufrans nou. Arab ka vin gade pwoblèm nou. Men nou menm desten nou pran l an men. Pran desten nou an men. Paske moman sa a, Ayisyen ap kouri nan Pòtoprens. Tout kote Ayisyen kouri pase, yo pa alèz. Si yo kouri vin andeyò mezanmi, sa a, n ap pran lajan sou yo. Si ti peyizan ap vann yon grenn kabrit, li gon pousantaj pou l bay lameri wi. Si l ap vann yon bèf, li gon pousantaj pou l bay lameri wi. Si l ap moute yon grenn blòk, li gon kòb pou l peye lameri. Men poukisa nou kite yo lage de men balanse? Yèreswa, moun yo ap rele anmwe, anmwe, yo pa jwenn okenn responsab. Yo pa jwenn okenn responsab. Kote m kanpe a la, dlo a te moute. Tout anndan kay Bsap yo, tout inonde. Jodi a la, m ap mande, èske Leta ki la, e mezi pou l kidnape nou? Èske Leta ki la, e mezi pou l fè trafik dògàn sou nou l egziste? Se sa, lè yo di Leta, se yon moun ki ka pran responsablite yon vil, yon espas kote l okipe wi, kote l eli wi. Jodi a n asepte, nou kite 9 vòlè, 9 kidnapè, 9 asasen nan tèt peyi a. Bon si tèt la pa bon, anba a pa ka bon non. An! Ke moun ki di prezidan se vòlè se kidnapè l ye. Moun ki di l se prezidan, Premye minis, se trafikan dògàn li ye. Èske w panse majistra t ap panse pou yo? Hein? Gen isit la Repiblik Dominikèn depi lapli ap tonbe, yo fèmen priz pa yo a, yo anvayi nou ak dlo. E 11 priz wi, Abinader gen 11 priz sou rivyè a, nou gon sèl ti priz. Lè lapli ap tonbe, yo fè espre yo fèmen vàn pa yo a, epi nou menm, yo inonde nou avèk dlo. Sa moun, sa peyizan fè Abinader konsa? Ti priz nou pran pou n plante, pou n plante ti diri nou, ti pòmdetè nou, ti sa ke nou genyen. Jounen jodi a, y asepte. Yo pa asepte ke nou gon priz, jou ke lapli ap tonbe, yo tou inonde w, yo tou touye popilasyon an. Pa gon leta. E m ap mande frè m ak sè m yo k ap viv bò Kodevi, k ap viv bò kanal la, pa di m antre nan pèsonalite nou, men gen de kote nou wè konstriksyon yo mal fèt, kanalizasyon dwe fèt. E pa lè ou pèdi pitit ou, ou pèdi vi imèn, e lè sa ou pral plenyen, o wi pa gen leta. Ou te deja wè pa t gen leta. Ou te deja wè se vòlè k gen la, e asasen k gen la, e kidnapè k gen la. Jodi a ou pral di leta, kisa k leta? Leta k egziste a e pou l kidnape w. Leta k egziste a e pou l fè trafikan dògàn. Leta yo ki egziste la, se pou l asasinen w. Pòtoprens moun ap rele anmwe. Nan restoran Petyonvil y ap antre kidnape moun gran midi. Dcpj di li pa ka pran plent ankò tèlman gen pòte dispari nan Pòtoprens. Nan Epidò, avan yè dimanch la yo leve 7 moun nan Epidò Dèlma 56. Chak jou moun ap disparèt. Si gon ti malere ki moun pwovens li vole l vin nan peyi l, dlo mete l deyò. Jodi a la, bandi pa boule kay moun Wanament, men e menm bagay bandi fè Pòtoprens lan wi k pase la. Sa k fè sa Leta pa pran responsablite l. Gang ki la yo pa pran responsablite yo. Pòtoprens, bandi ap boule kay ou ak tout moun tou vivan. Men la a dlo menm ap inonde w. Inè dezè di maten, anpil zanmi nan dyaspora ap rele Arab, ap di Arab, nou konnen w abite Wanament, sa dlo a fè w? Dlo a pa fè m anyen. Men se vre dlo a pa fè m anyen men frè m ak sè m yo la m gade gen moun la e pa ti mizè pou l pase pou l achte yon ti matla non pou l dòmi men tout la e labouyi yo tounen wi labou yo tounen tout kay yo kraze yo deratibwaze kay yo gen kote w pase se plasman kay la w wè ou pa wè kay la èske majistra pa ta sipoze gentan la depi yèswa èske delege de vil yo pa ta sipoze la depi yèswa kote enstans konsène yo? Magalie Habitant te di w wi enstans konsène yo sinifi gang. Lè w pale de enstans konsène, ou di kidnapin, ou di kidnapè, ou di trafikan dògàn. Se sa yo ki enstans konsène. Paske si pèp la nan pwoblèm sa a, yo pa jwenn majistra, yo pa jwenn delege de vil, yo pa jwenn kazèk, yo pa jwenn azèk, yo tout te dwe la. Mete bòt nan pye nou. Vin sove lavi frè w, lavi sè w. Sa pa politik. Sa pa politik, Arab ka vin pale, men pawòl la e aksyon k pale. De sa. Bon, kòman nou konprann sa? Byen, ebyen nou konprann sa nan fason trè senp, se paske nou di ke leta li menm li pa pran responsabilite l. Si tout fwa leta te pran responsabilite l pou pèmèt ke rivyè Masak li menm li te gon drenaj ki fèt kote ke Kodevi li menm li ap ranbleye bò pa l la pèmèt ke ou wè kantite sab ki monte la, li pa frape l, se kote moun yo rete a li vin frape. Se paske gon feblès ke leta li menm, si tout fwa ke te gon grabyon ki te soti nan tèt kanal la pou te al frape nan do Kodevi a, li t ap frape nan grabyon, li pa t ap kraze kay moun yo. Menm lè dlo a te ka toujou moute rantre lakay moun yo, men li pa t ap vini, li pa t ap kraze yo an fòs konsa. Nou panse ke si tout fwa ke leta li menm, jounen jodi a, li toujou gen yon minimòm de chans toujou pou pèmèt ke moun yo yo menm yo viv byen nan zòn nan, si tout fwa leta li menm li pran responsablite ke pou pèmèt ke grabyon sa li menm li fèt. Dezyèm bagay, ke nou mande ke lamèri de Wanament, Delege depatmantal la, vis delege a, nou panse ke Wanament se yon zòn ke kèlkeswa kote ki gon konstriksyon k ap fèt, lamèri ta dwe vin gon sistèm dibanizasyon ki ta dwe vin kontwole ki tip de kay ke sòl sa li menm li kapab fè. Anben, tout jan de bagay sa yo gon yon vag neglijans pèmèt ke pa gen kenn responsablite ki pran atravè, e pa sèl Wanament non, atravè tout peyi an pou pèmèt ke nou menm nou wè ke n ap kontinye viv jan de sitiyasyon sa. M panse ke konsèy ke mwen menm m kapab kite, ke nou menm nou KPT la, e ki vini pou rezoud pwoblèm, nou mande ke yo menm yo gade tout videyo sa yo, tout konsèy sa yo n ap bay la, pou pèmèt ke yo gade kisa ki. ki dwe fèt pou pèmèt ke yo fèt, pou pèmèt ke moun ki ap viv nan zòn avwazinant yo, pou pèmèt ke yo menm yo viv byen. Gen lapli ki anonse toujou sou rejyon an, an rezon de bèj yo ki kraze pa rapò avèk gwo dlo ki vini yè swa la. E moun yo nan zòn nan toujou. Kòman ou konprann sa toujou? Byen, prensip la ki sa ke li ye? Otomatikman lapli anonse, pwoteksyon sivil dwe pran responsablite l pou pèmèt ke yo evakye moun yo nan zòn a risk yo, pou pèmèt ke yo mete yo yon kote e retire pyès ki enpòtan yo, mete yo yon kote pou yo pa pèdi yo. Men yeswa jan dlo a li menm li rive la, si te gen yon sistèm meteyolojik pou ki te pèmèt ke yo menm yo anonse moun yo epi te gen yon lamèri, te gen yon leta ki t ap fè travay li atravè komin yo, ou t ap wè otomatikman yo menm bilten an tonbe, yo t ap vini nan zòn yo, yo menm, menm lè ke moun yo pa ta vle evakye, yo menm yo t ap egzije moun yo evakye pou pèmèt ke jan de dezas sa yo pa fèt. Pa gen moun ki sove yon pyès enpòtan la. W ap wè ak de nesans, kat idantite, matrikil fiskal, paspò, tout moun ki gen yo nan zòn nan la, tout pèdi. Dlo a pote tout ale. E kounya la, kisa moun sa yo pral fè? Etan ke nou konnen gen yon seri de pyès enpòtan ke moun nan pa ka fonksyone san yo, kòman moun sa yo pral fè rekipere yo sanzavwa ke Leta pa asime responsablite l? Nou konseye ke Leta a li menm, li asire, li asime responsablite l pou pèmèt ke moun sa yo le pli vit ke posib ke pyès enpòtan sa yo ke yo pèdi a pou yo kapab rekipere yo. Si w gen yon kat elektoral, kòm yo di se kat elektoral, yo pa rele kat idantite. Si w gen yon kat elektoral ki ta va pèdi, ou ka pase 2, 3 zan ke w pa janm ka jwenn li ankò. Anben, si te gen yon Leta ki responsab, èske w ta sipoze nan mezi sa? Paske yo konnen ke gen yon ansanm de pyès, sanzavwa yo menm, ou pa ka fonksyone, ou pa ka sikile. Anben, de la, nou espere ke yo tande larezon pou moun ki nan zòn nan, lapli anonse, e ke otorite yo tande larezon, yo vin evakye moun yo, bay yo kote pou yo rete, bay yo asistans ki nesesè yo, pou pèmèt ke jiskaske pa genyen jan de bilten sa yo ki tonbe pou moun yo kapab repliye yo. E se si moun ki gen kay ki andomaje yo tou, ke Leta li menm li asime responsablite l tou, ede moun yo nan fason pou yo kontinye viv, paske gen moun nou konnen ki depase fanmi ke Leta mande a 5 moun nan, ke yo nan 9, 10 moun, ke manman an nan 7 timoun, plis papa, manman, fè 9. A kontinye, sa pèmèt ke pa gen yon sistèm ki pou di ke moun yo yo menm yo kontwole, ni nan kesyon fè timoun, e se si ni kantite moun ki ap viv nan kay vrèman, m panse ke la a, ke Leta tande larezon pou ke yo menm yo pran konsèy yo, vin jwenn moun yo, evakye yo, mete yo kote yo bezwen, ba yo sa yo bezwen pou ke yo menm yo viv an atandan ke gon bon on tanperati ki nòmal pou moun yo kapab retounen lakay. Mèsi. Se nou.